Sa va, n anfòm? A m wè w ap travay serye la, wi. Wi. Se on moun konsa m te mande mesye a, wi. Ah, ok. Oh, bon bagay, bon bagay. Ok, mèsi. Enben, kontinye travay, bòn chans. Ok. Madam Dashka? Wi, mesye Sendy, m ap vini. Men mwen, mesye Sendy. Oh, chita non, madam Dashka, chita non, gen plas wi, chita. Ah, wi. Bon, madam Dayou, m ta vle fè w yon ti apwòch, m pa konnen si sa ap deranje w. Ok, bon. Madam Dayou, sa fè lontan w ap travay ansanm avè m, pa vre? Wi, mesye. W ap travay avè m, ou pa janm wè kote m gen yon fi nan kay la. M te deja di w madam nan pa la deja, pa vre? Te di m sa. Bon, madam Dayou, m chwazi fè w yon òf. W ap travay avè m, m ta renmen pase 20 000 goud sou kòb w ap travay pou mwen deja a. M parèt, m ta renmen kòmsi pase yon moman ansanm avè w, m pa konn si sa. Oh, mesye, e si mari m konnen? Ban m di w madanm, si w pa di mari w, li p ap konnen. Si m pa di, li p ap konnen. Sèke se nou de k nan kay la, m panse si m fè yon bagay avè w a de, m panse sa ka vire pèsonèl. Ah, ok, mesye. Ou aksepte? Ah, m aksepte. Enben, kisa w ap fè nan sa? Ou konnen, mesye. M ta renmen fè sa tousuit, wi. Ok. Ou sou sa? Ah, wi. Bon, poukisa mesye, ou wè m twò raz devan w oubyen? Bon, m te kapab di m gen yon grenn bagay ki deranje m. Kisa ki deranje m? Byenke ou menm se yon jèn ti demwazèl, mwen menm m te kapab di m gen fanmi tou ki ka nan nesesite yo bezwen travay tou. Non, se pa raz ou parèt devan m non, pase m gon enkyetid. Lè m imajine m gen ti sè, m gen kouzin tou, e m gen lòt anpil fanmi tou ki te ka bezwen travay tou. Yo te ka jwenn yon travay kòmsi m te kapab di nan men pwòp fanmi pa w tou. Yo te ka fè l sa, mwen menm sa t ap deranje m, m pa t ap kontan. Men imedyatman m pa wè ou menm ki vin chwazi w ap travay lakay mwen, pandan m gen madanm, vrèman li pa la, pou m wè mwen menm k ap itilize w ankò antanke yon fi nan kay li. Ah ok. E bagay ou te di w ap toujou ban mwen kòb la, w ap toujou ban mwen? Bon, alò pou kòb la, w ap toujou jwenn kòb la. W ap toujou jwenn kòb la paske se yon salè m te gentan di w m ap pase sou li, w ap toujou jwenn li, m ap fè w plezi, m ap fè w kado. Mèsi. Dakò? Ok. M ap fè sa. Yo men! M tou devan m ap vini bro, men m ap pull up sou w la papa. Ebyen ok pa gen pwoblèm. Oh! Sa k ap fèt patnè? Antre non, antre non baz, antre, antre. Monchè, tout bagay regle kou yo pase, kou yo pase, kou yo pase. Monchè, e m pale a demwazèl la, kòmsi m toujou di l m ap pase yon ti sòm dajan sou sa l t ap travay la. W ap pase yon salè. Yeah, pou m kapab pase yon ti moman, men fi a tonbe, papa. Monchè, ou pa gen madanm non. Ha, ou pa gen madanm, baz, pase mwen menm, ou ban m pase tès la, m jere tout bagay pou ou pa gen madanm. Ou pa bezwen met konfyans sou moun sa menm ditou. Bon, patnè m, ou konnen lavi di. Nesesite kòmsi fè l fè sa pou l pa ta dwe fè, men e pa fòt li, eseye konprann li, konprann, eseye konprann li. Yo, frè m, ban m di w yon bagay. Lè nan lavi, piga pyès moun kite nesesite fè w fè sa w pa dwe fè. E piga yon gason kite nesesite fè w vòlè, w ap di se move lavi ki fè w vòlè. Non, ou te deja vòlè. Piga yon fi tou, ou twonpe mari w pou lavi, pou move vi, bagay nesesite fè w fè sa w pa dwe fè. Non. Pa janm fè sa, paske yon jou mari w ka genyen tou. Wi, wi, m konprann. Bon, sa w di a, alò, se sa l ye klè. Men m panse nou youn ap eseye konprann lòt, n ap jere tout bagay. Anben, pa gen cho, frè m. Pase m nan vi pase m tès la, anpil respè. Enben, oke, patnè m.